Bonjou, bonswa ak tout fanatik Weddy Bethlehem Prod yo. Jodi an la mwen pote yon mesaj pou nou. Mesaj sa, m gentan konnen gen anpil nan nou ki pap kwè ladan l e mwen kwè gen anpil nan nou ki pral kwè ladan l. Ou menm si w pa kwè nan mesaj la, w ap kite yon kòmantè anba videyo a. E si ou ta kwè nan mesaj sa, w ap jis kite yon kòmantè anba videyo a tou. Mesaj la de kisa li pale? Li pale de yon afè ti plim. Silvouplè, pran yon ti poz, m ap tounen tousuit. Mesaj mwen pote pou nou an, n ap jis pran san nou pou nou tande sa mwen pral di a. Se yon bagay ki vrèman senp. E konsa tou, se yon bagay, pandan tout moun jwenn li an, li vin parèt veridikman. Kòman? Nou menm Ayisyen, nou sipoze konnen sa ki rele panse. Pandan ou menm ou tande yon bagay, ou pa kouri fè pwopagann ansanm avèk mo a. Ou sipoze analize. Ou genyen sa ki rele cheve nan tèt ou. Cheve sa, depi se yon liv ou konn ap li tout tan, l ap sòti nan tèt ou, l ap tonbe nan liv la kanmenm. Elèv lekòl, moun ki levanjil, si sa m ap di a, mwen manti, nou mèt demanti mwen la pou la. Kòman? Cheve nan tèt ou a, se yon bagay, depi w pase men w ladan l, yon ti bout kanmenm oubyen yon ti yon grenn ki long ap tonbe ladan l. Men pou ki rezon nou sipoze ap fè pwopagann ansanm avèk yon bagay ti plim ti plim? Elèv lekòl yo, rann mwen yon sèvis. Nou toujou ap ouvè liv nou, antre nan liv nou, pase l fèy pa fèy. Si nou pa jwenn yon ti plim ladan l tou, Kon, si nou pa jwenn yon ti plim ladann, nou mèt ekri l anba kòmantè a. Si nou jwenn li tou, ekri l anba kòmantè a. Afè ti plim sa a, se yon bagay, depi yè, depi premye avril lan k ap fè yon pakèt bagay. E pandan se tan, nou pa janm admèt ke se voye yo voye l al chache ti plim nan liv lan. Mwen menm, pou m ta ouvè yon liv, pou m ta kwè nan bagay ti plim sa la, li pa lòt ke liv ki tou nèf, ki soti nan libreri tou nèf. Moun ki asepte ansanm avèk sa m ap di an, y ap konprann sa m ap di an. Yon elèv lekòl mwen di ankò, yon elèv lekòl, se pa moun k ap vini, k ap pran liv lan, lage l nan kwen, pa etidye, pa bagay, pa fè anyen ladan l. Yon moun ki renmen fè rechèch nan plizyè liv, nan plizyè gwo liv, nan bibliyotèk, antre ladan l, epi al chèche, nou pa fouti pa jwenn li. Men pou sa k fè mo a fè yon pakèt bagay, se paske mo a se Labib. Ok? Se paske mo a se Labib. Yo di pika jwe a Bib, pika, wi nou pa sipoze jwe a Labib. Men konsa tou, gen de mo k ap sot nan bouch nou, nou pa sipoze jwe avè l nan Bib la tou. Pran yon matematik, nou pa fouti pa jwenn li. Pran yon jewografi, nou pa fouti pa jwenn li. Mo a yo di Bib, se paske yo konnen, si yo di yon jewografi, yon matematik, yon istwa Dayiti, li p ap mache. Dèske yo konnen Bib se yon bagay ki sakre, yo di nan Bib yo jwenn li. Silvouplè, nou menm Ayisyen, An nou bat pou n retire bagay sa lakay nou. Nou menm Ayisyen nou twò gen gran panse. An nou prè nan bagay sa. Retire li lakay nou. Li sispann zonbifye lespri lòt moun k ap vini yo. Kounya la, ou pa janm konnen si. cheve a, se yon pwazon li ye, ou pran l ou al bouyi l, ou bwè. Ou konn sa ki ka koz aprè? Menm si se yon ti branch cheve, men nou pa janm konnen. Paske cheve nan tèt ou, yo pa di w pou manje l, yo pa di w pou bouyi l bwè dlo l. Pou ki rezon? Lè Bondye ap vin fè yon mirak pou nou menm nan lemond, se bouch l ap pwopoze sou peyi a wi, se men l ap depoze sou peyi a wi. Men pou ki rezon? Li pa pral voye w dèyè jan. Se dyab m konnen, lè l pral voye w dèyè kòb, lè l pral voye w dèyè bagay, li di l depoze ja tèl kote, lè w rive w jwenn yon bèt. Lè w rive w jwenn yon bagay ou pè sou li, pou pa ka pran l. Pou ki rezon nou menm, nou sipoze ap pale de yon bagay n ap pran mo Dye, mo Bib, n ap jwe ansanm avè l. Men non! Gen de bagay nou pa sipoze jwe ansanm avèk li. Nou konprann wi si moun k ap tande m yo la, nou konprann sa m ap di an, nou konprann. Wi m dakò. Ou ka gen 50 bib lakay ou. W ap jwenn li nan 50 bib la. Paske tou lè 50 bib la ouvè. Se yon tèt k ap li l, l ap tonbe ladan l kanmenm. Ou konprann sa m ap di an? Depi w konprann e ou kwè nan sa mwen di an, nan analiz ke k fèt la. Avan ou kwè nan mwen, paske mwen menm mwen pa Dye, mwen pa di moun kwè nan mwen. Avan ou kwè nan mwen, antre nan yon liv, moun ki konn fè rechèch nòmalman, moun k ap etidye lekòl, se pa moun k ap pran l, k ap voye l nan kwen sot lekòl ki pa ouvè liv la non, moun ki toujou sousye de lekòl li. Ok, ou pa ka pa jwenn li. Silvouplè, sispann zonbifye pèp la pou mwen, silvouplè. Mwen menm, m imajine tèt mwen. E konsa tou, ou pral imajine tèt ou. Kòman fè se Ayiti sèlman kòm peyi, afè ti plim sa fè gran hit? E tout peyi gen bib, tout peyi gen bibliyotèk. Se Dye menm ki revele sa, ki voye l pou Ayiti dirèkteman pou Ayisyen bouyi dlo a pou yo bwè. Ban m fè nou tande yon ti bagay. Nou pa konn tande yon ti bagay, men e plis ti jèn gason k konn di l, jèn fi, lè w di yon bagay, yo di w li pa verite, yo di w, sa w pa bouyi dlo a w bwè l. Ebyen, lè w jwenn ti plim sa a, e sa yo vle di w wi, lè w fin jwenn ti plim nan, bouyi dlo a, bwè l. Ou menm kòm gwo djèdjè, ou bouyi dlo a w bwè l. Paske imajine w byen, yon bagay ki sot nan tèt ou, se yon pwazon li ye. Yon ka de maladi konsa, kowona ki fè lemond lan, gen anpil moun ki mouri. Dye se pou Ayiti, li ta voye l pou Itali, li ta voye l pou Lafrans, li ta voye l pou Kanada, Meksik, e Lachin. Li ta voye l pou tout peyi dan lemond. Men kòman fè se sèl Ayiti li voye l? M ta renmen konnen si se Ayiti k pi beni nan mond lan. Men kòman fè se sèl Ayisyen bagay sa rive? Silvouplè sa mwen menm mwen ka di nou sispann zonbifye pèp la. Si ou te pran san w pou tande tout mesaj mwen voye a, kite kòmantè pa w anba videyo a. Pa bliye banm yon abòne, pa bliye like videyo a si w renmen mesaj la.